Li toujou bon nan lavi pou kontante w ak sa w genyen. E pa janm konplike lavi demen pou l pa lage w nan plenyen. Mwen ak madanm mwen t ap mennen yon bèl vi, yon melodi san refren, jiskaske boum! Yon lòt fanm sot kote l soti, anvayi m, li vin mete fren. Omniprezans li pou mwen pa lòt ke yon ti landeng. Sa w fè? Ah, depi m rele w se paske m bezwen w. Ou mezi pi ou menm. Pou m di se kote w abite menm kounye a la. Se jan w ale. Ah, Malo che, Malo. Cheri. Sa w fè la? Misye ka itil mwen. Ban m al kote l. Medam, si m di nou, nou pap kwè. Si nou konn kiyès ki koze avè m jodi a, Billy. Billy B? Wi. Ki Billy B? Sa w di m? Ah, m wè Patricia, li annik kwè m ap pale a Billy, l ap fè tenten, fè vye jalouzi. M pa, m fè Billy yon sèl malonèt chen pa fè kochon. Antoulèka, m pa kwè nan bagay sa non. Ah, ah bon m di w pitit, ou pa kwè. Si w wè ki estrateji l ap mennen pou l retire Patricia sou li, m pa kwè l ap vin koze avè w non. Antouka, dlo sikre sa pa sikre, m p ap bwè l. Bon m ba nou zen pitit. Avan yè, vòlè rale zam sou mwen, yo pran valiz mwen, yo pran telefòn mwen. Nou pa wè se lòt telefòn m achte? Oh oh, sa w di m la a? Vòlè sa a e ou menm li t ap vòlè? Wi, m te di mennaj mwen pou l remèt mwen telefòn nan, l achte sa ban mwen. Èlè se menm vòlè sa pitit. E kounye a m kwè vòlè te rale zam sou ou vre wi. E pa sa sèlman pou l te fè w. Ou pa t kwè m lè w te wè m t ap kouri a. M te vole sou nèg ou a. Ou te fè kòmsi w pa t espere si w ta gen nèg. Vòlè m tout rale zam sou mwen, sa w ap di konsa? Ebyen lè m t ap di w sa w pa t kwè m. Yo te rale zam nan sou ou tou, ou te wè kòman l te ye wi. An, kounye a w resi kwè? M resi kwè wi pitit. Ah bon m di w pitit, menm vòlè sa rale zam sou mwen pitit. M kouri, m al vole sou mennaj li a, manzè tonbe joure m kòmsi l pa t espere si l ta gon nèg non. Ou kwè l? Imajine moun nan vin koke mennaj ou, ou t ap dakò avè l? Oh, bon moun nan, yo rale zam sou li, kisa w te vle l fè la? Kòman m t ap fè konn si yo te rale zam sou li? Ou t ap fè l tou ou menm? Non, m pa t ap fè l, men si yo rale zam sou li. Kòman m te fè konn vòlè te rale zam sou li? Men l te di w sa. Li te di m, e jis aprè l vin di m sa wi. Aprè sa m pa t kite w ale? Antouka, e lavi m t ap sove. Lavi w t ap sove, m ta swete sa. Mennaj ou a te mèt toutouni m t ap vole sou li. M pa kache di w sa. M konn sa. Bon, ban m di w non pitit. Dat ou nan baz la ou pa janm prezante nou yon nèg. Ou wè sa tou? Mennaj pa boul bòlèt. Nan ki afiche m te ye? Epi w te vin vole sou pa m nan? Kounye a m wè kiyès nou ye. Lavi w t ap sove sou nèg mwen an w vin vole. Ou wè bagay la Nef, m konnen e pou li w ap ye, men kanmenm ou ka ban m rezon. Non m pa pou li men. Antouka medam, sa n pa konnen pi gran pase nou. Zafè ti nèg se mistè. A swiv. M konnen. M konnen. E medam fò n ale wi, n pa ka ret nan lari a la. Ann ale non pitit. Bon, mwen m bezwen la, m bezwen nimewo w menm pou m ka fè yon ti dyaloge. Ou konn sa k fè m vin kote w? Paske m wè w ka itil mwen. Ou konprann? Ou ka itil mwen. Ban m ba w nimewo m cheri. Cheri. Men, met nimewo a la. Kijan w rele? Ah, m rele Peter, men ou ka rele m Ti Peter. Nan zòn nan w abite? Wi, bò isit la m abite. M abite pi wo a. Ah, men ok, m ap rele w. Ou ka itil mwen. Paske m gen yon gwo dosye, yon gwo sèvis ou pral fè pou mwen la. Wi, manman. Ben ok, cheri. Ok, Pete. Ebyen, n a pale, cheri. Dakò. M ap tann apèl ou. Dakò, m ap rele w. Ok, cheri. Bebe. M ap sòti wi. Vrèman? M kontan wi sa talè ou pa renmen m sòti. Ah ou konnen bebe. Pa t gen tan machin nan te an pàn. Bon, mwen se yon lòt machin wi yo prete m nan garaj la. Pa m nan rete ou wè sa. Wi, m wè sa cheri. Bon, ou pa t gen vye machin sa. Kote w ap mennen m la? Cheri, sipriz, ou konn mari w deja. Sipriz. Mwa. Nou prale? Dakò bebe. Yeah. Yeah, sa k gen la? Anhan. Wi, pale cho, pale cho. Ok, ki kote? Nan vil pa m nan. Yon dil, yon dil. Ah, mwen menm pa gen pwoblèm monchè. Sa nan menm, sa nan menm m pral jere sa. Ah monchè, respè monchè. Yeah. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou, m ap rele w, m ap rele w aprè. Ok. Yes. Mesye, chèf la. Ah, nou gen travay pou nou la. Wi. M fèk sot resevwa yon kout fil la. Nou gen travay. Ki kote chèf la? Nou gen nan vil pa m nan la, gen yon lajan k ap brase la. Mwen menm fò m gen kontwòl lajan sa. Nan klik pa n nan, bòs la. Kèlkeswa le ou la fason, fò m gen kontwòl lajan sa. Dan nan kè. Bòs mwen. Pral gen travay nan men w. Gon lajan nan vil la la. Fèk resevwa yon apèl la, bòs la rele m la, li di m gon lajan nan vil la, fò m gen kontwòl li. Ann pale. Ou tande? Ann pale. Ok, paske mwen menm nou bezwen lajan nan baz la. Ok? Dakò bòs mwen. Oh oh. Pongongon. Chéri. Baby. Montre kamera a. Pongongon. Kòman pongongon bebe? Ah ok ok, mwen kiyès ki pongongon an bebe? Bebe, pongongon se yon jenòm ki te gon pwoblèm, li tcheke m. M jere sa pou li. Depi lè a, depi l bezwen kòb se mwen l rele. Kounye a m oblije mete pongongon pou li. Kòman yon jenòm? Ou te ka mete non. Ou konnen bebe m renmen fè sa, m renmen ede moun. Ou menm tou ou renmen fè sa. Bon, ou pi renmen ede moun pase m. Sa pa yon pwoblèm, ou te ka mete non l. Kòman fè w ap mete pongongon pou li an? M pa kwè non fè pongongon mete pou li an. Pa gen pwoblèm, ou ap ede yon moun. Kòman fè w ap mete pongongon pou yon gason? Bebe, se paske li souvan rele m pou l mande m lajan. Se sa k fè m met pongongon pou li. Nenpòt cheri. Ou ka konprann mari w bebe. Yon ti bizou. Ah bebe. N ap sòti yon bèl moman konsa w ap eseye gache. Wi, se la rezon pou lakèl ke m pa vle w ban m manti. M p ap ba w manti bebe. Konbyen fwa m ba w manti deja? Ann ale bebe. Cool, yon bizou, n ap kontinye. Nou prale. N ap sòti. Bizou. Byen ann ale non. Ann ale non. Ou si tèlman gen lontan ou pa vini m sòti pa wè m sòti. Bebe, machin nan. M te prèske santi m pa egziste ankò. Non bebe, pa fè sa. Machin nan an pàn, ou wè menm travay se a pye m al travay. Se tèlman m bay mekanisyen an chalè, ou wè l prete m vye machin sa. Ou konprann? M te ka m kontan paske m te vrèman santi m tris. M te vrèman manke. Cheri, ou konnen w renmen pisin. Èske m ba w poul la? M pa kwè m ba w poul non. Èske m ba w poul? M pa kwè nan pisin w ap mennen m la cheri. Paske ou pa di m bebe ann al nou pral nan pisin. Non men m se sipriz bebe. Oh baby, ou konnen kòman m renmen sòti cheri. Ou konnen kijan madanm ou renmen sòti. M pa vle ba w poul. M genlè ba w poul wi bebe. Oh m t ap kontan. M ap vrèman kontan. Chèf la, sèlman dan lankèt pale pou kò l? Yon. pa ka kite dan nan kè pou mwen fè travay la monchè. Sa w ap di konsa? Jezi ap retounen, asepte Jezi. Jezi ap retounen, asepte Jezi. Ou menm jèn gason. Mi jwenn mwen. Yo rele w ap pantan. Nan non Jezi m pa pè non. Nan non Jezi ou pa pè. Tann dat y ap pale de Jezi. E nou k Jezi la a ye? Kòm ou pa konn sa w di an, m pa kont ou avèk sa w di an, men Jezi renmen w jan w ye a. Avèk Jezi. Kòman sa gen? Fon ti kanpe la, m pa konprann. M pa konprann ou. Sa k pase w? Nou pa fè nou anyen, se jis levanjil. Enben pale non. Ou pa konn ou pa konn. Men non madanm. Yo di nou 3 jenou ap fè bagay. Kiyès ou bezwen bò isi an? Fout ti bak. Repete sa w sot di ankò. Kiyès ou bezwen bò isi an? Jezi kisa? Jezi kisa? Jezi kisa? Dans la guerre. Koko. Talè. Mesye, mesye, mesye. An mennen l bay bòs la. An mennen l bay bòs la. Sa k pase nou la? Oh, m pa konprann. Men Jezi, men Jezi. Kite bòs la pale. Oh. Ale, vin jwenn bòs la. Kanpe la. Sa w gen? Kalmate, kalmate. Jwenn bòs la non. Dan nan kè, dan nan kè. M pa t konnen, ok, eskize, se jis m ap preche levanjil. M pa panse Kounye w ap pale. M pa panse m deranje nou. Di mèsi a Jezi. M p ap janm di mèsi a Jezi, menm ke l tire m. M pale w madanm. Sa k pase w? Di mèsi a Jezi. Di mèsi a Jezi. Di mèsi a Jezi. Di mèsi a Jezi m di w. Menm ke m tire m p ap di Jezi. Met ajenou. M pale w. Di mèsi a Jezi. Fè l met ajenou non. Di mèsi a Jezi. Ou mèt tire m p ap di Jezi. Gad figi manzè menn, m pa konprann ou. Tande, demake. Bòs la. Maniez-vous. Bagay m eklate tèt ou la. Ale, maniez-vous, maniez-vous. Kilè pa konn kès ki dan nan kè a? Frekan. Pa met zago isit la ankò tande. Mezanmi, tout sa t fèt se volonte w Senyè. Mezanmi. Hey! Ouf! Yon ti bout. Mezanmi! Gade kote m manke mouri. Oh Letènèl, se levanjil m ap preche wi. Ouf! M pran ti souf la. Mezanmi! Oh Letènèl! Mèsi papa. Sou pa kite m ti. Hey! Monchè, sa k pase manzè la mesye? Bòs sa. Pa la. M pa konprann. Kote l soti? Ban m lòd pwochèn fwa pou m egzekite l non. Ou mèt kouri. Ou mèt kouri. Men depi yo rive la, sou teritwa sa, se mwen ki chèf. E mwen k Max lòm fò a, wi men. Se mwen ki Jezi a. Donk, si yon moun pa ka asepte mwen menm kòm Jezi, ou p ap pase nan blòk sa. Nou tande mesye? A vos zòd chèf. Nan nan kè fè travay ou, kèlkeswa yon moun ki pase la, li pa konnen se mwen menm ki Jezi a, li pa gen dwa met pye l la, oke? Epi m fini. Tande, Billy mande m kite. Ki bò Billy pral pase pou l kite m sa la? L ap sezi wè m rive lakay li, m meble lakay jodi a. M pral chita la, kòm Manoni la l pase, fò m meble lakay li jodi a. Bon mwen kilè l ye la. Paske lè sa a, m konnen madanm li p ap pa pase la. Li ap vin mande m kite.